Hello guys, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Milita Son Tube. Ok, deja si w poko abòne, w ap wè yon bouton wouj ki make subscribe e klike sou li oubyen abòne, w ap klike sou li pou w abòne ak chanèl la yon fason ou kapab rete konekte. Pa bliye like videyo a epi kòmante. Ok guys, videyo ke m pote pou nou jodi a, M pral montre teknik pou fè 200 followers pa jou sou TikTok. Mwen menm nan, lè m te fèk al sou TikTok, m te itilize TikTok sèlman pou m te kapab relax mwen paske TikTok se yon aplikasyon ki amizan, ok. Lè m te fèk kòmanse sou TikTok, m te sèlman genyen 212, m te sèlman genyen 12 follower, 12 moun k ap swiv mwen. Kounye a la, m vin gen 200 konbyen. Sa vle di, nan yon sèl jou, m fè 200 follower. Ok, m pral montre nou teknik sa pou n kapab fè. Ou menm tou, ou kapab fè plis ke sa nan yon jou. Sa va depan de estrateji pa w, ok, de tan w, ok. M pral ale sou TikTok, m pral montre nou teknik lan. Ok, w ale sou TikTok, lè w vin sou TikTok, w ale nan rechèch la. W ale nan rechèch epi w make TikTok, TikTok popilè. TikTok popilè. E ou fè rechèch TikTok popilè. Ok. Lè w vin la, w ap wè 3 non. TikTok popilè, yon premye anlè, yon dezyèm, yon twazyèm, w ap wè 3. Kounye a la, w ap klike sou youn. M klike sou youn. M klike sou youn. Ou wè la, sa gen 14.3 K. Ok. Sa, ou wè m ap swiv li. Ok. W ap klike sou 14.3 K sa. Ok. Ou wè tout moun sa yo. Tout moun sa yo wè la. Depi w annik follow yo. Paj sa yo, yo kreye yo yon fason, se yon sòt de gwoup, ok, gwoup sa, tout moun sa ki anndan, depi imedyatman ke ou follow, ou annik klike sou follow, moun nan konnen ke fòk li reback ou, fòk ou reback ou follow a, fòk li vin abòne avè w tou. Sa vle di, yon fwa ke ou klike, apre yon ti tan, konsa yon minit, 2 minit, depi moun nan pa vrèman yon rasis, paske imedyatman ou fè l, moun nan konnen byen fòk li back ou. Konsa ou kapab fè nenpòt 500, konsa tou, min sa pral depan de tan ou pase sou TikTok. Ou wè? Si toutfwa gen yon nan moun sa yo ki sou TikTok la, aktyèl la ki yon follow a, anvan m kite videyo a, w ap wè ke moun sa gentan back mwen. Ok, m kanpe la. Gen lòt ankò, gen lòt ankò la, gon dezyèm, gon dezyèm, gon twazyèm. Ou ka klike sou li, ou ka klike sou 11.0 K, 11. Ok, kounye a ou follow, ou follow, ok. La, m kanpe la. La, se yon fason pou m kapab montre nou teknik lan. Ok, kounye a la, yon fwa ke tout moun sa yo ke m follow yo, yo konnen fòk yo follow mwen back. Sinon, apre yon 2, 3 jou, m wè yo pa follow mwen, m ap jis retire yo, m ap jis retire yo. M pral montre nou, m pral montre nou la, ok, w ap wè la, m gen 240 follow, la m gen 744 ke m follow, yo poko back mwen. Imedyatman, kèlke jou pase, yo pa back mwen, m pap swiv yo ankò. Sa vle di, wè, tout moun sa yo, sa yo moun fin bay yo. Ok, yon fwa ke kèlke jou fin pase, yo pa back mwen, mwen menm m ap back yo. La, w ap wè la, sa m te di, w ap wè la, wè yo di, approved, your follow request. Sa vle di, moun sa m fèk follow la, li back mwen, li back mwen. Men li moun sa, w ap wè la, W ap wè sa, moun sa gen 200 tou, ok. Sa vle di moun sa, m fenk al swiv la, moun nan m fenk abòne avè l, li gentan remèt mwen abòne li. Li gentan remèt mwen. Ok, moun sa osi, start your phone, sa vle di moun sa m fenk abòne avè l, sa gen 1 minit, 1 minit, sa vle di moun sa gentan remèt mwen. W ap wè moun sa ankò, start follow you, sa vle di moun sa gen ankò gen 36 minit. Non, moun sa pa ladan. Ok, ok guys. Se videyo sa ke m te pote pou nou an. Se videyo sa ke m te pote pou nou. M kapab montre w teknik pou w kapab fè abòne sou TikTok. Ok guys, pa bliye abòne a chanèl la pou ka jwenn lòt videyo ki pral vini. Kite yon kòmantè pou di m sa w panse de videyo a. M ale guys, n a kwaze nan yon pwochen videyo.